Vwala, medam, mesye entènot, nou nan vil oubyen bouk Ansafolè. Pran l jan w santi li sonnen byen nan zòrèy ou a. Bouk oubyen vil Ansafolè. Nou kòmanse sou pon an. Tanpri souple, pa mande m ni agoch, ni adwat. Nou pran senpleman gran ri a, wout nasyonal la pou rive Kafou Jòf. Se konsa Top 20 Info News te pase Ansafolè pou l te pran zòn nan. Ebyen, Ansafolè nou konnen li se, ann di, yon vil oubyen yon bouk touristik avèk kesyon Sentàn charitab. Grann Sentàn, Manman Sentàn, Limenna, jan ke moun yo rele l la, se li menm ki rann vil sa a oubyen bouk sa a, li se yon zòn touristik. Anpil pèleren, anpil moun toujou vin enjoy. Mwen menm m enjoy mwen nan VIP w ap gade la. Se la m enjoy mwen, bwè ti Guinness mwen, se la, nan VIP. Nou vire la pou n jwenn meri Ansafolè a. Lè w kite meri Ansafolè a, sa e bò plas la, nou anfas legliz katolik Sentàn Ansafolè a. La nou sou gran ri a, n ap monte. Ok, pa bliye Ansafolè, vil Ansafolè oubyen bouk Ansafolè, li se yon vil oubyen yon bouk kotyè. Pase ke li mouye pa lanmè. Li gen lanmè e moun yo, yo itilize lapèch pou yo kapab nouri ni moun ki vini, ni moun ki abite nan zòn Ansafolè. Jan ke w ap gade l la, se yon bèl vil, vil la clean, li pwòp, en. M tou bay respè avèk mesye Copex yo ki gen yon anèks nan zòn sa. Chapo pou Copex. Mesye, ann pouswiv. Ann ale. Men li la, nou sou gran wout la, n ap monte byen pwòp, byen bèl. Felisitasyon a moun Ansafolè ki toujou pran bale yo pou bale devan pòt lakay yo. Sa toujou kenbe gran ri a, li menm, li byen bèl, byen pwòp. Epi, pèleren yo ta sanble pa jete bagay atè nan zòn sa. Bon, n ap moute, se yon bèl vil, li chaje avèk lòt ri, li gen dèyè motè, nou pa pase. E zòn nan anba motè, zòn kote lopital la ye a, nou pa pase pa dèyè. Sou gran ri, n ap moute pou nou rive Kafou Jòf, e kote mesye yo renmen, depi y ap pase la, swa moto yo an pàn oubyen machin yo an pàn. Yo p ap pa pran pàn nan wout sa, pou yo kapab pran jòf. E paske pèleren yo toujou ap benyen a mwatye ni nan zòn sa, pou n di senpleman avèk kilòt, ebyen, mesye yo tou rele espas la Kafou Jòf. E se la yo pran jòf yo. N ap avanse pou n al devan Sentàn la. Depi w wè machann sa yo, ou kòmanse atake yo, ou kòmanse wè ou devan Sentàn nan, w ap apwoche. N ap apwoche devan Sentàn nan. E sa? Epi n ap fè yon koudèy la, n pral vire kamera nou sou komisarya Ansafolè a. Wè, se yon bèl komisarya. La, nou te fè yon vire, se devan Eudoxie a. Nou fè yon vire sou komisarya. Epi nou avanse, kote w ansèy la, se la manman grenn Sentàn. Se la, sa se Santana Bar. Ebyen, nou t ap avanse. Mezanmi, moun yo jwenn piblisite gratis lè m ap fè ribrik sila. Ebyen, n ap avanse pou Kafou Jòf kounya. Ann swiv kòman wout la ye. Wè, toujou stil pwòp. Ansafolè toujou stil pwòp. E n ap avanse. N ap avanse la. Ou pral kite beton Ansafolè a. W ap pran wout tè a pou avanse Kafou Jòf, kote mesye yo toujou ap pran ti jòf yo e ki vin fè zòn sa pote non Kafou Jòf. E se kafou sa ki separe Pwent Dèzikap avèk wout pou moute Kòt de Fè pou ale Okap. Lè w prale Obòy, Okap, menm Wanament menm, ou pase pa la si w ap soti nan nòdwès peyi a. Ansafolè, jan n ap gade l la, se yon bèl vil, yon bèl bouk. Li gen bèl lanmè, li gen bèl plaj. E lè solèy la cho, se zòn sa prèske tout moun itilize pou y al benyen nan lanmè, paske lanmè a nan Pwent Anwo, Pwent Dèzikap, jan m toujou di l la, li pa sakaje moun, se la moun yo al enjoy yo. Nou pa pote twòp detay sou vil Ansafolè, paske li genyen pwòp istwa l. Nou p ap fè istorisite, men nou la n ap prezante w, fò gade zòn yo kòman yo ye, pou enjoy ou, gade zòn yo kòman yo ye, e pou kapab gon ide de zòn sa. Si w poko al vizite l, ou menm ou kapab ale. An nou pataje, pataje, abòne, like, epi kite yon ti kòmantè, ou kapab ede nou ekonomikman yon fason pou n kapab touche zòn ki pi lwen nou yo, paske n ap toujou bezwen lajan pou nou itilize pou nou rive. La, wè, nou t ap pase Kafou Jòf pou n al rive nan Kafou Anèt. Pil moun ap benyen. Men m toujou pa renmen vire kamera m sou moun yo. Wè, nan zòn sa yo, moun yo toujou konn ap benyen, men m pa twò renmen vire kamera pou ap wè moun. Antouka, mèsi paske w te pran tan w pou gade videyo sila. Se.